Chak moun k ap viv konn rive nan yon etap nan lavi yo ke yo dekouraje, ke yo pèdi espwa, paske bagay yo vrèman difisil pou yo. Dèfwa w konn santi w vle bay vag avèk lavi, tèlman lavi ap kalonnen w, tèlman lavi ap vin ap boulvèse w. Men jodi a m vin di w, malgre difikilte, malgre kalamite yo, ou pa dwe dekouraje. Chak pwoblèm gen solisyon. Petèt solisyon pa w la, ou ka poko jwenn li. Pa dekouraje, paske chak sa w ap sibi nan lavi, se yon etap ke w ap travèse. Gen de bagay ou ap afwonte, gen de bagay ou ap viv, se paske Bondye wè w ka sipòte yo. Se paske Bondye wè w gen ase de matirite pou sipòte yo. E dèfwa pou w avanse nan lavi w tou, gon etap pou franchi. Gon. Chak moun k ap viv konn rive nan yon etap nan lavi yo ke yo dekouraje, ke yo pèdi espwa, paske bagay yo vrèman difisil pou yo. Dèfwa w konn santi w vle bay vag avèk lavi, tèlman lavi ap kalonnen w, tèlman lavi ap vin ap boulvèse w. Men jodi a m vin di w, malgre difikilte, malgre kalamite yo, ou pa dwe dekouraje. Chak pwoblèm gen solisyon. Petèt solisyon pa w la, ou ka poko jwenn li. Pa dekouraje, paske chak sa w ap sibi nan lavi, se yon etap ke w ap travèse. Gen de bagay ou ap afwonte, gen de bagay ou ap viv, se paske Bondye wè w ka sipòte yo. Se paske Bondye wè w gen ase de matirite pou sipòte yo. E dèfwa pou w avanse nan lavi w tou, gon etap pou franchi.